Adler Avion Motivation. Nou di chak moun byenvini sou chanèl Adler Motivation an. Nou pap bliye remèsye e chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. E n ap kontinye remèsye nou e felisite nou pou fason ke nou ap sipòte chanèl Adler Motivation an. E chak moun ki fenk rive sou chanèl la, nou diw byenveni sou chanèl Adler Motivation an. Lè ou fenk demare, lè ou fenk demare zanmi m, pa met nan tèt ou ke bagay lan pral fasil pou ou. Lè ou fenk demare, li vrèman difisil. Lè ou fenk demare, w ap jwenn anpil kritik. Lè w fenk demare, anpil zye p ap fikse sou ou, anpil zye p ap bwake sou ou. Okontrè, w ap jwenn anpil moun k ap imilye w. Men m ap di w, pratike imilite. Gen konfyans nan tèt ou. M ap di w, mache ansanm avèk pye w sou tè epi kite zye w fikse sou objektif ou. Lè w fenk demare, w ap toujou jwenn moun derèspekte w. Lè w fenk demare, w ap toujou jwenn moun ki pi wo ap toujou bat pou bese w. Lè w fenk demare, w ap toujou jwenn moun ke w pa ta panse ki te ka ba w lèbwa, men se yo k ap jete w nan twou. Lè w fenk demare, fò ke w gen bon sans sou ou pou w pa kòmanse epi pou w ba sa vag. Pa bliye, pa genyen okenn twofe pou moun ki kòmanse ki lage. Men gen twofe pou moun ki kòmanse batay depi nan kòmansman ki rive jiska lafen. Lè w fenk demare, bagay lan p ap fasil. Y ap difisil, men fò ke w pratike pèseverans. Paske lòske w rive jwenn sa ke w t ap chèche a, lòske w vin rive ekselan nan domèn pa w la, anpil moun ap pral di, A! Entèl rive vre, ebyen m a rive tou. La, ou vin sèvi kòm yon echantiyon. Ou vin sèvi yon moun, yon moun k ap kopye sou li. Pa bliye, lè w fenk demare, li p ap fasil, men gen konfyans nan tèt ou, pa abandone, pèsevere, fikse zye sou rèv ou. Adler, Motivasyon.